Bonjour, bonjour mes frères et sœurs, bonjour fidèles catholiques, bonjour protestants, bonjour tout le monde. Maten an, il n'est pas question de protestant, maten an, il est question de moun. Poukisa mwen vin avèk mo sa? Paske li enpòtan ke pou wè depi janvye 2020, lèzòm ap atake nou, depi janvye 2020, lèzòm ap tann kout poud pou nou, depi janvye 2020, lèzòm di ou pap viv, ou pap anyen. Men jodi an la, nou nan desanm, 23 desanm, nou a 7 jou, 8 jou pou ane 2020 an fini. E m ap mande nou chak ki la, chak moun ki la, yo genyen pou misyon kòm deviz pou yo lapriyè plis, paske ke nou vle l non pa, sa ke w pa t jwenn nan ane 2020 an, w ap resevwa l nan ane 2021 an. E mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa dosye ki te parèt enposib pou ou nan ane 2020 an, pou ane 2021 sa a pou l posib. E nou chak ki la, frè e sè, se vre ke n ap viv nan yon moman difisil, nan yon moman peril, men yon sèl bagay, pa dekouraje. Pèp Izrayèl la te pase plis mati, 400 zan an esklavaj, nan 401 nan, Jezi te arive libere pèp sa a. E sa fè m sonje nan bak la, nan bato an, e pandan mesye yo te nan bato avèk Jezi, Jezi t ap teste lafwa yo. E nou menm jodi a la, gen anpil nan nou menm ki pral tande emisyon sa a, se lafwa nou Jezi ap teste. Paske si yo te ka tiye nou, nou t ap mouri deja. Gen anpil bagay yo fè deja dèyè nou, men gras avèk Bondye yo pa atenn nou. Se sa k fè nou pa gen dwa dekouraje ak lavi a, nou pa gen dwa bay lavi a kòmsi defo pote, paske Jezi konn poukisa l fè sa. Gen pafwa nan lavi, gen de moman ou wè t pase nan lavi w, se pa ou t ta vle, se pa Bondye t ta vle, se esperyans Bondye vle fè avè w. Esperyans Bondye se bagay ki inesplikab. Esperyans Bondye se bagay ke mwen menm avè w pa ka konprann, men lè Bondye ap pase avè w, pèsonn pa ka bloke w. Se vre ou ka kòmanse mal, men w pa gen dwa fini mal. Ou ka ap kriye jodi a paske w pa gen kòb nan men w, men gen yon lè nan lè a, lè w ap kriye, se va yon kri de jwa, se va yon kri de kontantman, paske lè w ap kriye, ou pa pral kriye paske w gen pwoblèm, ou pral kriye paske w pral di gade mwen menm ki te la a. Dèfwa lè w wè yon moun ap imilye w, pa bay tèt ou pwoblèm pou imilyasyon. Lè yon moun ap gade w mal, pa bay tèt ou pwoblèm pou paske l ap gade w mal, paske Bondye gen plan pou ou. Gen yon plan Bondye gen pou ou, ou konn devye plan an paske w kite ògèy mennen w. Gen yon plan Bondye gen pou ou, ou konn devye plan an paske w pa vle kite Bondye mennen w. Zanmi m, maten an m vle vin di w, si w wè w dòmi w leve, se paske Bondye renmen w. Si w wè w dòmi w leve maten an, nan yon peyi kote ke moun ap mouri chak jou, nan yon peyi kote ke moun san ap koule chak jou, ou wè w la, se gras Bondye fè w. Lapriyè Bondye plis. Lè w lapriyè Bondye, tout pwoblèm rezoud. Avèk Jezi, tout est possible. Avèk Jezi, tout est possible, paske pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Ou ka wè jodi a w ap pase mizè, ou ka wè jodi a ou gen pwoblèm, men solisyon an se nan men Bondye li ye. Kite Bondye jwenn kontwòl sou pwoblèm nan pou ou. Kite Bondye rezime pwoblèm nan pou ou. Kite Bondye analize pwoblèm nan pou ou. Kite Bondye fè wout avèk pwoblèm nan pou ou, paske pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon avèk Bondye. Fè l konfyans. Ou mèt fè l konfyans. An verite, an verite, ou p ap regrèt non, si w fè Bondye konfyans. Se sou sa m ap kite w. Se sou sa m ap lèse w. Pa pè. Se vre bagay la difisil. Se vre ou bezwen travay. Se vre ou bezwen vwayaje. Se vre ou bezwen lajan. Men gen yon bagay ou bezwen. Ou bezwen Bondye tou. Depi w gen Bondye, tout est possible. Depi w gen Bondye, tout rès bagay ap vini. Se chache fas Bondye. Se chache antre anndan Bondye. Se chache fè laplanch nan de pla men Bondye. Epi w ap wè tout bagay ap vini len aprè lòt. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen sèkèy Bondye pa kraze. Pa gen delivrans Bondye pa bay. Pa gen deblokaj Bondye pa bay. Sèlman fè l konfyans. Depi w aji lafwa w, tout est possible avèk Bondye. Zanmi m, m ap di w sa maten an. Emisyon se emisyon pa w li ye. Klike sou paj lan, klike link lan, abòne. Lè w abòne w ap konn plis bagay. Lè w abòne ou pral fè eksperyans ou avèk Bondye. Paske eksperyans avèk Bondye, pa gen moun ki fè eksperyans avèk Bondye pou l sòti wont. Pa gen moun ki pran Bondye kòm temwen, kòm gid e sovè pou l sòti wont, pou l pèdi batay. Paske viktwa a, batay la, se nan men Bondye li ye. Ke Bondye beni w. Amou, amou, amou. Bondye beni w frè m avèk sè m yo. Ke Bondye beni w. Ou pa gen yon lòt bagay pou fè. Ou pral klike sou link lan. Lè w fin klike sou link lan, w ap abòne. Lè w abòne, w ap pataje. Lè w pataje, w ap jèm. Lè w jèm nan, w ap pataje l. Lè w fin pataje l, ou pral di zanmi w yo, gade, si w bezwen nanm ou sove, si w bezwen konn plis bagay, si w bezwen lapriyè plis, si w bezwen gras kouvri w, gade, abòne avèk chanèl sa a, w a wè longè pouvwa Bondye, paske Bondye gen wout li vle fè avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Se pou Bondye fè ane 2021 sa ki pral antre a, sa w te pèdi an lajè, w a jwenn li an longè. Pou Bondye fè pou ane 2021 sa, tout sa w. ki te bloke w, tout vye blokaj rasyal, dyab rasyal ki t ap vle w, ki pa t vle w avanse, se pou tout rete alatèm o non de Jezi. Depi 2021, pou se zele w ap zele, kè kontan, jwa, jwa, jwa. Bondye beni w, Bondye renmen w. Babay.